Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Èske nou anfòm? Jodi a, mwen vini avèk yon ti enfòmasyon ki trè kout pou nou. M ta swete ke nou pa avanse videyo a pou nou ka tande tout sa ke mwen ap di a. Mwen vin pale nou de Top Up. Kisa ki Top Up la? Top Up se yon konpayi kat ki vann minit pou ka pi byen konprann. Minit telefòn, swa Digicel oubyen Natcom, ou menm ki ta renmen devni yon ajan, ou ta renmen vann kat kote ou ye a, ou pa wè kòman ou ka fè sa, ebyen ou ka kontakte nou nan nimewo ke n ap kite nan videyo a pou w ka devni yon ajan. Ou menm tou ki pa ta bezwen vann kat, ki ta renmen voye kat pou fanmi w, zanmi w, swa Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn, kenpòt kote ou ye ou ta renmen voye kat bay yon moun, ou menm tou ou ka kontakte nou nan menm nimewo sa. Pa bliye nimewo sa m ap kite pou ou a, li pa nimewo pèsonèl mwen pou ekri m, pou di m kenpòt bagay ke li te ye a. Li se nimewo biznis. Se sèlman de biznis ou ka pale sou li. Swa pou voye kat la, oubyen pou anrejistre pou w ka vann kat ou menm. Nimewo sa ou ka rele sou li, ou ka ekri sou li tou pou w ka jwenn plis enfòmasyon. Kisa w ap bezwen si ou menm e kat ou ta renmen vann, kòman n ap ka fè sa pou ou. Se vre mwen konnen nan peryòd sa nou gen kowona, moun pa ka vwayaje, men sa pa anpeche n fè ti reklam tou pou Black Stars Turismo ki se yon ajans de vwayaj, padon, ou ka achte biyè davyon, biyè bis, oubyen òganize vwayaj ou pou ou si ke gen bagay ou p ap ka fè, ou ta renmen yon moun ki pou responsab sa pou ou, ou ka rele nou oubyen ekri nou nan menm nimewo a. Pa bliye, avèk Black Stars Turismo, vwayaj ou pi fasil e plis an sekirite. Ciao!